E silvouplè, m gon anons m ap fè nan peyi a la. M mande atis nasyonal nan peyi a pou al ede Gwo Mòn. Paske Gwo Mòn depi 2 mwa gon gwo pwoblèm. On pwoblèm fonsyè. M mande atis nasyonal la, pastè Amel Lafleur mande atis nasyonal la pote ranfò, pote bakòp bay Gwo Mòn. M mande pou tout chèf masonlòj nan peyi a, nan Pòtoprens, gwo toryan yo, pote ranfò bay Gwo Mòn pou mwen. Paske Gwo Mòn an detrès. Depi mwen Philadelphia, m te ankò, m te an Afrik, y ap rele, y ap di, men kòman sitiyasyon ye Gwo Mòn. Kòman w ta vle on moun mouri, se on sitwayen li ye, men li pa t sitwayen terès sèlman, li te sitwayen selès. Pastè Marceau Darius, pitit mwen nan lafwa, mwen k leve l, grandi l nan domèn levanjil, ankadre l dan le ministè, e Lesenyè te gentan di m, manda misye fini sou tè, e sou woul li bliye. M t ap tann sa, misye tou bònman pandan l ap pale, fin ap pale ak madanm li etsetera, epi fon vire l fè ho! Li chita, epi l ale. Kòtèj la gentan desann, li pran misye. Antèman misye fin fèt, depi lè antèman an fèt la, sanble, e pa sanble non, zanj k akonpaye kò a, l antre nan simityè a, l ale kot bawon, li rale kle a nan men bawon. Li rale kle a nan men bawon. Li di bawon gon kòmandan k antre la. Mezanmi, sa m ap di a la, se pa eksè non m ap ban nou janm ya. J'ai été à Gros Morne mardi dernier. E non sèlman m te resevwa des informations téléphoniques, e m t al sou plas. Tout gen gon gwoup k rele, gon asosyasyon zantray vodou, vodou sanpwèl bizango, yo di yo pral leve pastè a. Oh! Mezanmi, depi 2 mwa, se rèl, se kòd nan ren ki genyen nan Gwo Mòn. Pastè Maso nan simityè a, gen moun ki wè, e pa pou di nan dòmi ni nan vizyon non, ki leve k tande yon bwi nan zòn kote y abite nan simityè a. Yo gade, moun nan wè yon gwo pwojektè literalman sou tèt simityè a, epi l tande sa k ap balanse se yon kòwòt. Yon kòwòt k ap balanse anndan simityè a. Lè y al rele bawon plizyè fwa, bawon di depi lè Maso te antre nan simityè a, li te pran kle a nan men m, mwen menm mwen pa la. Gade, moun Gwo Mòn k ap tande m, m tande n bezwen manje pastè Maso, madan Maso. Bon, pastè Maxio te la, nou pa t manje. E yo mande madan Maso, e pa pou di nan dòmi non, literalman vin al wetire mò a nan simityè. Yo di vin al wetire mò la nan simityè a. Direktè simityè a di men bagay sa twòp pou li, li remèt kle. Plizyè moun pran anpil sabò, gen plizyè k mouri deja. Lè rele bawon di mwen, ou pa ka fè bagay konsa. Bawon di pa gen moun k ap fè l tounen nan simityè sa li menm. E m ap di nou bagay. Vwala ke men rara gen pou l sòti. E ou konnen rara se bagay sanpwèl, bagay bizango menm. E pa sèlman kiltirèl non, bizango. E dyab. Men rara gen pou l sòti. E pou yo sòti, daprè lwa mistik la, se bawon pou ba yo pase. Tout yo rele, yo rele bawon, bawon pa la. Pandan m Gwo Mòn nan semèn dènyè la, yo voye di madan Maso, y ap mache sou li paske rara pa ka sòti. Se Maso ki fè sa, ki pran kle a, ki met bawon deyò. Men rara pa ka sòti. Bon, mwen m t al Gwo Mòn pou frekansite yo fè. M te rele madan pastè a, li di m ke imedyatman pastè a fin mouri, yo tèlman gen pwoblèm lakay yo. Depi lannwit, chak swa, cheval vin ap ponpe devan pòt la, rat, chat ap rele, chen ap rele, kabrit ap rele. Y ap rele pitye. Bon, lè yo rele la, m rele bakòp mwen, kote m gen bakòp, m di pote bakòp Gwo Mòn pou mwen. E m di, sa nou jwenn? Nou jwenn cheval met kòd nan tèt. Nou jwenn chen met kòd nan tèt. Nou jwenn kabrit met kòd nan tèt. Anba kòd. M di, sa nou jwenn met kòd. Epi m voye baz sa ale. Y ale yo fè travay yo. Jou yo la, y ap kontwole. Men dyab la gen de lè yo pridan tou. Lè gen moun la, yo konnen. Bon, m al Gwo Mòn nan, mesye, m te bezwen rankontre avè yon cheval. Kote m dòmi an, m leve kat fwa nan nwit la, m pandye tèt mwen sou lari a, m wè si m ta wè yon ti malchen. M pa wè anyen, se kòmsi pa t gen anyen. Yo te tande m vini tou. Yo bliye. Donk, pwoblèm nan kounye a la, simityè Gwo Mòn nan, bouk Gwo Mòn bloke nèt. E n mande si gen sanpwèl, bizango, kaplata, bon moun ki gen bon dyab nan ou, fò pa, e pa dyab kraponnen non. E pa dyab raz tou. Dayè mwen, lè m ap pale, m pa nan bagay di bagay dyab raz. Fò w gen bon dyab nan ou, al sonde Gwo Mòn pou wè. Fò w deplase, ou mèt deplase fizik oubyen ou mèt deplase astral. Jan w vle deplase a, deplase, al nan simityè Gwo Mòn, ou wè si w ka antre. Antouka, pou frekansite, pou jan yo pale, pou jan yo di yo, y ap atake Madan Maso, yo ka fè, yo ka fè. Premyèman, m di antre nan simityè a. Dezyèmman, mwen menm, m ba yon pwolongasyon, m fèmen simityè a pou 1 an, si l posib aprè 1 an l a ouvri. E 1 an, e pa ba ou m ap di m ap fè tounen non. Kòm, men pouvwa levanjil la, kòm s on monn envizib li ye, nou pa gen dwa pou n fèmen nèt. Men aprezan simityè nan Gwo Mòn fèmen. Li la sèlman la. E kèlkeswa kò k antre anndan an, l ap pouri, pa gen pèsonn ka leve l. Dayè bawon pa la. Se pou nou respekte levanjil. Men sa levanjil la bezwen fè a, nan vivan, nan lanmò, nou pi tèrib. M ta renmen w byen sezi. Antouka, m mande silvouplè, m mande konkou pou Gwo Mòn. M mande ati nasyonal la, ou wè si w ta pot konkou bay simityè a, ou wè kote w ta jwenn bawon an, arete l, fè l tounen. E la k plas bawon an nan simityè Gwo Mòn, li pa la, ou wè kote nou wè l mezanmi. Fè avi de rechèch pou li. Mwen, si mwen se m al dèyè l, m ap jwenn li. E lè m jwenn li, m ap kase tout tèt li, m ap pete tou de je l. Men kòm kote l ale a, m pa bezwen konnen l pa nwi mwen, m vag paske kòmandan, kò kòmandan, paske m ap di w yon bagay. Kò kretyen an, menm lè w mouri, kò kretyen an e pou Seyè a li ye wi. Gen yon moun panse l ka vin fè nenpòt sa l vle avè w, mouvman agoch adwat. Non, e sa fè kretyen pa ka antre nan masonlòj. Ou pa ka kretyen epi pou tèt ou, pou ta di w kretyen lè w mouri epi pou tèt ou, pou y ap bwè tafya ladan l. Sa se siy ki montre w pèdi, Bondye pa konnen w. Legliz la, Bondye beni w. Legliz Bondye a, Bondye beni w. Sa vle di ke nou menm, tout kretyen ki la, lè w mouri, pi gon moun panse ke l ka vin monte sou ou konsa, non. Non, non. Afè leve kretyen an, sa pa egziste. W a pran pwotestan, radòtè, moun ki te nan visye, vòlò, fanm, moun ki te nan mache ansanm avè w. Men femme de Dieu, servante de Dieu, homme de Dieu, konvèti, reyèl. Afè pou w vin monte sou tonm ni, etsetera. Menm on, gade, menm te gon mesye ki vin nan antèman an, ki vin nan antèman an, misye t ap fè degre, men on payen li ye, pandan l nan mitan asanble a l ap fè degre. Gon bagay ki pran misye, misye tonbe vomi. Vomi, vomi, vomi. Misye tonbe, l endispoze, yo pote yo pote l ale. Legliz la, ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Di moun bò kote w la, levanjil la reyèl.